Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? E pa bliye depi n tande vwa sa, nou deja konn se zanmi nou an, Wisler. Jodi a la, zanmi pa m yo, m pote yon nouvo videyo pou nou kote m vin pale nou de spam. E kote nouvo youtubè de nos jours yo, e gen anpil ki konnen sa tou, e gen anpil tou ki pa konnen kisa spam lan ye. Jodi a la m pote videyo sa pou nou, m vin esplike nou kisa k spam lan e kòman nou kapab siprime spam sou chèn YouTube ou. Ebyen zanmi pa m yo, m pral esplike nou. Kisa spam lan ye? Gen anpil, ban m wè, gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon, kisa spam lan ye? Ebyen zanmi m yo, m pral esplike nou. Men kisa k spam lan. Spam lan, se de kòmantè ki pa aliye ansanm avèk chèn YouTube lan. Se de kòmantè yon moun gen dwa fè ki pa bon pou chèn ou an. Ebyen zanmi pa m yo. Spam lan, kisa l koz? Spam lan koz chèn ou an pa ka grandi. Spam lan koz chèn ou an lan. Spam lan koz chèn ou an lou. Spam lan koz on moun gen dwa abòne ansanm avè w li pa moute, ou pa wè abòne a, YouTube pa ba ou l paske chèn ou an gen spam. Ebyen zanmi pa m yo, fè anpil prekosyon ansanm avèk sa pou kapab, pou chèn ou an kapab toujou rete nan nòmalite l. Ebyen zanmi pa m yo, e sa ki spam lan? Se sa ki spam lan. Spam lan koz chèn ou an pa ka grandi, spam lan pa bon. Ebyen zanmi pa m yo, ann swiv ansanm avè m. Avan nou antre pou m moutre nou kòman pou nou kapab siprime spam sou paj nou an, m ap envite w, envite de twa zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm k ap li videyo sa, k ap gade videyo sa, ki poko fè sa, fè sa kounya la, e pataje li, kite yon kòmantè, si toutfwa ke ou renmen videyo an, e envite de twa zanmi w, yon zanmi ou konnen k ap fè YouTube ki ta renmen konnen kòman pou l siprime spam sou chanèl li, w a envite li gade videyo an, epi konsa tou, la va aprann kòman la kapab siprime spam e la aprann tou kisa ki spam lan. Ebyen zanmi pa m yo, ann swiv ansanm avè m, nou pral antre kòman nou kapab siprime spam sou chanèl ou. Ebyen zanmi pa m yo, men kisa nou fè. Ok. Men kisa nou fè. Nou prale nan Chrome, nan Google Chrome. Nou klike nan Google Chrome, nou klike sou li. Ok, li moute. Ou menm ki gen kont YouTube, ki gen kont Gmail ou, ki gen foto sou li, l ap parèt konsa, li ba w 2. L ap parèt konsa, li ba w youn anlè, youn anba. Ou konprann? Men kisa w fè. La, nan gwo a, arebò l, wè l vin ba w on ti ikon sa w ap gade a, pil ti pwen sa yo. Li ba w 9 ti pwen an, ou klike sou li, ou klike sou li. Li ba w l konsa. La li vin ba ou, lè w fin klike sou li, li ba ou tout sa ke ou genyen sou kont ou an. Tout aplikasyon ke ou genyen sou kont ou an. Etan done ke nou pa bezwen lòt aplikasyon ke YouTube, nou klike sou YouTube. Nou klike sou li. Ann tann li mache. Pa bliye ke n ap gade kòman nou kapab siprime spam sou paj YouTube ou, sou chanèl YouTube ou. Pandan l ap telechaje a, pa bliye kòmante, pa bliye like li, paske m ap montre nou kòman nou kapab fè l san pwoblèm. Kèlkeswa sou tip de aparèy li ye a, li mèt sou konpitè, sou telefòn, ou kapab fè l zanmi m. Ok, li fin telechaje. Li fin telechaje, li vin ba ou l konsa ankò. La li vin ba ou YouTube lan, li ba ou lòt de moun ke ou abòne ansanm avè l, li ba w kontni lòt moun yo, li ba w kontni de moun ke ou abòne ansanm avè yo. Ebyen, e pa sa nou bezwen. Nou vini, li vin ba ou l konsa. Li ba w foto l ankò, li ba w on ti piti, on gwo. Nou klike sou gwo a. ou klike sou gwo a. Ok, imedyatman ke w fin klike sou gwo a, la li vin ba w tout paramèt sa, li vin ba w tout paramèt sa. Li vin ba w tout paramèt sa la, ebyen ou pap fè tèt cho non. Men kisa w gen bezwen fè? Ou gen bezwen antre tou dwat sou YouTube Studio. Ou antre tou dwat sou YouTube Studio. Ok, l ap mache. L ap mache. Nou kite l mache. Ou kapab fè l zanmi m, ou kapab fè l, ou ka fè l. Paske spam lan pa bon pou paj ou, spam lan, spam lan pa bon. Ok. Li mache. La, li fin mache, men kòman l parèt, li parèt konsa. Li parèt konsa, timoun. Li parèt konsa. Ebyen la, nou pa pral sèvi ansanm avèk bò sa ankò. Kisa nou fè? Nou vire nan bò sa. La nou wè li bay yon ti foto a. Li bay yon ti kare, bay sa yo. Ok, li ba w kote ou ka wè tout videyo yo, ou ka wè tout enfòmasyon de videyo yo. Ou ka li videyo, li ba w playlist ou, li ba ou analiz, ou ka analize paj ou an, ou ka wè a konbyen kòm, a konbyen, konbyen abòne ou ye, konbyen moun ou genyen, konbyen, li esplike w tout fason sa yo. Li esplike w tout bagay sa yo. Ok, la li ba w kòmantè. La li ba w kòmantè yo. Ann regade. Li ba w 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Nou klike sou senkyèm lan. Senkyèm lan ki se kòmantè. Ou klike sou senkyèm lan. Ou klike sou senkyèm lan ki se kòmantè a, paske nan kòmantè yo ke ou jwenn spam yo. Ok. La li ba ou li. La li vin ba ou l konsa, imedyatman ke w fin klike, la li vin ba ou yo konsa. La li vin ba w tout kòmantè ke ou genyen yo. Tout kòmantè yo nèt, m ta desann. La li ba w tout kòmantè de tout videyo ke ou fè, ke ou gen sou paj ou an, li ba ou yo, li ba w tout kòmantè yo. Ok. Ebyen, imedyatman ke l ba ou l konsa, ou fin gade. Men kisa w fè? La, sa e faz kòmantè a. Sa se kote kòmsi moun ki abòne ansanm avè w, epi tou YouTube, toutfwa YouTube poko ba ou l, epi tou YouTube di l ap analize l pou l wè si l pou l ba ou l oubyen si pou l pa ba ou l. Dezyèm sa la, sa se moun yo, mwen m pa genyen, YouTube pa, tout moun ki abòne ansanm avè m yo, yo byen abòne, YouTube pa analize, li p ap analize pou mwen. Ebyen, twazyèm sa la, ou klike sou li, se la ki spam lan. Se la ki spam lan. Imedyatman ke ou gen spam lan timoun, lè ou klike sou li, w ap wè l parèt konsa. W ap wè l parèt tout kòmantè yo ki gen spam yo, w ap wè l parèt, w ap wè l parèt la a. W ap wè l parèt la e w ap wè yo parèt ansanm avèk yon ti panye. Yon ti panye ki, yon ti panye ke ou ka siprime. Yon ti panye. Ebyen, men kisa w ap gen bezwen fè. Nan ti panye an, kòmantè w ap wè ki gen ti panye devan yo a, w ap annik klike sou ti panye an. W ap klike sou ti panye an, epi l ap prale deswit answit, w ap wè li ba w tout mesaj yo nèt, l ap ba w tout kòmantè yo ki gen ti panye bò kote yo a, w ap klike sou ti panye an, epi w ap siprime yo. W ap siprime spam yo, se yo ki spam lan, se yo ki pa bon pou chanèl ou an, se yo menm ki koz lè yon moun abòne ansanm avè w, ou wè l pa monte, se yo menm ki koz. Ou gen dwa gen 800 abòne, epi tou, demen maten, ou dòmi, ou leve, demen maten ou jwenn yo desann, se paske chèn ou an gen spam sou li zanmi pa m yo. Ebyen pou evite jan de bagay sa yo, ou dwe toujou veyatif ansanm avèk chèn YouTube ou an, toujou ap verifye, toujou ap gade si w gen spam pou siprime spam yo, zanmi pa m yo. Etandone ke mwen menm mwen pa gen spam sou paj mwen an, paske mwen menm m toujou nimpial, m toujou netwaye, E sak fè ou wè la, spam lan 0. Olye pou l te 0, ou t ap wè l gen kantite de spam lan. Se poutèt sa, ou wè l 0 paske mwen menm mwen pa gen. Ebyen zanmi pa m yo, m ap envite ou menm ankouraje fè sa, gade pou wè si w pa gen spam. Ebyen zanmi pa m yo, se tout enfòmasyon sa yo ke m te pote pou nou. Kòman pou w siprime spam sou paj ou. Ebyen zanmi pa m yo, m p ap kenbe nou twòp. Se te ti videyo sa ke m te pote pou ou. M swete ke ou aplike yo pou w siprime spam sou paj ou. Konsa, paj ou an ap vin lib, paj ou an ap vin rapid, paj ou an, lè yon moun abòne ansanm avè w, w ap toujou wè li, e konsa, w ava grandi ansanm avèk paj ou an zanmi pa m yo. Ebyen, se te ti videyo sa ke m te pote pou nou. Pa bliye abòne ansanm avèk paj lan. Abòne, envite de twa zanmi w ki ta renmen konn enfòmasyon sa, ki ta renmen konnen kòman pou li siprime spam sou paj li. Envite l gade videyo an e like. Konsa, wa va ede nou grandi ansanm avèk paj lan. Mèsi zanmi pa m yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo, m ap pote plis enfòmasyon pou nou e plis videyo kòman nou kapab fè plis bagay toujou. Mèsi zanmi pa m yo, se te yon plezi, m renmen nou anpil.